la, si m pa fon lòt kalkil, li pa bon non. Fò m fon lòt kalkil, mezanmi. Bagay yo pa bon, bagay yo pa dwe ap pase konsa. Nou devèn, nou devèn twòp. Nou menm Ayisyen, nou devèn twòp. Fò m ta ranplase kat la nan pozisyon li a, li pa bon. Li pa bon. Nou pa ka devèn konsa. Kawotchou boule nou menm. Kout wòch nou menm. Kout makak nou menm. Hein? Bal ap tire a. Poukisa? Chak jou moun mouri Ayiti. Chak jou. On manifestasyon, on pakèt radòt, sesi se lòt. Bon, m ap deplase Ayiti, pozisyon m ya genlè pa bon. E konsa pou m kite sa pase konsa la? Pou m pa retrase Ayiti? Ou pa wè pozisyon kot Ayiti a pa bon, pou m pa retrase l, pou m kite tout moun ki ladan yo pèdi. Fò m retrase Ayiti. M pa fin fò nèt non. Paske bagay sa yo te nan franse yo te fè yo, mwen nan biyoloji m te vivan. Mezanmi, m pral trase. Latòti men Latòti la. E konsa Latòti. Ou pran Pòdepè. Ou pa pran Gonayiv, Senmak, Okap, Jeremi, Jakmèl. Epi ou desann la, ou pran Bòri. Ou vin la, ou pran Pòtoprens, Grandans, Jeremi, Jakmèl, Kay. Epi ou fè konsa ankò, trase la konsa. Ou pran Il a Bourik, Il a Vach sou kote l konsa. Epi ou janbe konsa. Lagonav. Lagonav son lòt tèritwa. Lagonav. Kapital Lagonav rele Gonavyèn. E la, m pa viv Ayiti ankò, paske Ayiti gen twòp kawotchou k ap boule, m ap kite Ayiti, m pral viv Lagonav. Wi, ou vin la, fwontyè pou fwontyè, fwontyè pou fwontyè avèk la Repiblik Dominikèn, li gen limit dirèk pou dirèk avèk Santiago ki se kapital Santo Domingo. Dada! Ou la? Sa w fè la? Mezanmi di nou, ou nan mwen an? M la, m la, m la, kisa w fè la? Enben lè m di w sa la, m oblije trase kat la, bagay la pa bon pou nou non. Poukisa? Gade pozisyon kont Ayiti a pa bon wi. Sa pa yon bon simagri w ap fè, w ap di bay maji. Enben kat la pa vle trase, ou pa wè pozisyon kont Ayiti a pa bon? Ki jan fè Ayiti t konsa? Pou nou Amerik la, e sèl Ayiti ki pòv wi. Li pòv vre, li pòv. E sèl Ayiti ki pòv, tout lòt peyi yo ap fè efò men Ayiti. Kisa w ap fè, kisa w ap fè tèt ou ap trase? Mwen non, mwen non, yo mèt arete m, m ap chanje pozisyon Ayiti. Ayiti, Ayiti pa arete w, yo pa ka arete w. M ap chanje pozisyon. Kisa w ap fè li? M ap kite Ayiti dabò. M pral viv Lagonav, ay Ayiti pa nan Lagonav, nou janbe lanmè. E Lagonav pa nan Ayiti? Wi, fò w ta fè pon an, fò w ta fè pon an. Non, n ap pran bwa fouye, n ap kite Ayiti, nou pral viv Lagonav. Epi n ap leve Ayiti avèk tout Lagonav, nou mete l. N ap mete l pi pre Kanada, Etazini. Brezil, Brezil. Non, Kanada, Etazini, papa. La ou pi gen kòb vre. N ap mete Kanada, Etazini, epi pandan nou Lagonav konsa, epi nou fon fòlòp konsa, nou janbe. Wè li? Men lè Lagonav konsa, men Kiba konsa, epi apre de Etazini la konsa. Depi nou fon fòlòp, nou mete kò nou Etazini avèk Kiba. Nou pa nan Ayiti menm, nou pa nan Ayiti. Menm, menm, n ap vin gwo, n ap vin gen lajan, ou pa di nou pòv, pòv, ou gade. Ebyen sa pou nou fè. Gade pozisyon kote nou ye a pa bon. Yo pa ta ka mete nou nan mitan pil lanmè sa. M pa renmen, m pa renmen. N ap kite Ayiti kote l ye. N ap pran bwa fouye nou, nou prale Lagonav, nou ka tou pre Etazini. Wi, nou p ap kite Ayiti kote l ye a. E sou avyon nou pral kondi dèdè. Mezanmi, reziye nou. N ap leve Ayiti, n ap mete pi pre Etazini, Kanada. Ki non fòlòp nou fè nou rive Etazini. Etazini. Mezanmi! Ti Jile pa ti bagay piti. Men pyès yo tonbe pyès e pou nou ale Etazini. Li bon, li bon, dèdè, li bon. Mezanmi, Ti Jile pa ti bagay piti. Nèg sa yo enbesil yo ye. Pa gen istwa.